Ainsi parle l'Éternel. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui et qui détourne son cœur de l'Éternel. Il est comme un misérable dans le désert, et il ne voit point arriver le bonheur. Il habite en les lieux brûlés du désert, une terre salée et sans habitants. Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Alléluia. Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur quand elle vient, et son feuillage reste vert. Dans l'année de la sécheresse, il n'a point de crainte et il ne cesse de porter du fruit. Jérémie 17, le verset 5 et 8. Alelouya. Alò, zanmi m yo, kòm nou konnen deja, se toujou zanmi nou, se frè nou nan Kris la, pou l'annoncement de l'évangile de Jésus-Christ. Annoncement de l'évangile de Jésus-Christ, ou kapab jwenn tout bagay anndan li. La parole de Dieu, e priyè, e konsèy. Men jodi a, nou vle di w ke pa fè betiz nan vi w. Non. Mete konfyans ou nan lòm, e se pi gwo betiz, se pi gwo desepsyon ke ou te ka komèt nan vi w. Hum? Jounen jodi a, nou twouve anpil moun pèdi. Anpil moun fini nan wout la akoz yo te fè yon moun konfyans. Yo mete konfyans yo nan moun sa. Yo pran moun sa pou yon Bondye pou yo. E lòm pa janm fin byen avèk lòm. E lòske Bondye di ou pa dwe mete konfyans nan moun, se paske l konnen kisa k genyen lakay lòm. E m ba w garanti, menm si ke ou wè yon moun t ap ba w lò ak dyaman chak jou, li gon kou ki sere pou ou kanmenm. Se youn nan rezon Bondye di ou pa gen dwa fè lòm konfyans. Lòm pa Dye. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui prend la chair pour son appui et qui détourne son cœur de l'Éternel. Poukisa ou fè sa? Poukisa ou oblije tounen vire do ba Letènèl? Pouki pou yon moun? Alò, pou ti malad la ou fè sa? W al chita lakay yon ougan, yon manbo, hein? Li kapab geri w? Li kapab retire w nan sitiyasyon ke ou twouve w la? Ou si? Hum? E li menm, kisa k pral pase l demen? Li p ap mouri? Poukisa w fè sa? Hum? Mwen ankouraje w. Avan ke ou twouve w nan yon dezè, ou twouve w nan yon tè sale san abitan, e kote ke ou pami bèl moun sa yo, ou pami fanmi w, w ap viv byen. Avan ke ou twouve ou menm sèl, mwen ankouraje w a retounen, vin jwenn Bondye. Plase konfyans ou nan Bondye. Mete espwa ou nan Bondye. Jèn fi, jèn gason, mesye, madam, vyeya, plase konfyans ou nan Bondye, paske se nan Bondye ki gen lavi. Se nan Bondye ki genyen tout bon bagay pou yon moun. Pa met konfyans nou nan lòm. Lòm se trèt. Lòm se trèt. Hum? Pa met konfyans nou nan lòm. Dans le verset 9, nan menm Jeremi sa a, ekoute byen sa l di. Le cœur est tortueux par-dessus tout. Il est méchant. Ou la? Lòm lan trèt, li pral trèt ou pi devan. Pa koute bèl dan. Lòm pa kapab fè anyen pou ou. Lòm pa ka rezoud anyen. Rete nan prezans Bondye. E se Bondye ki tout pou nou. Maudit soit l'homme qui se confie dans l'homme, qui détourne son cœur de l'Éternel. Ou la, il est comme un misérable dans le désert et il ne voit point arriver le bonheur. Èske se pa paske ou fè yon lòm konfyans ki fè jodi a ou twouve w nan eta ou ye la? Èske se pa paske ou twouve w, ou, kòmsi ou mete, ou plase tout espwa ou, tout konfyans ou nan lòm ki fè jodi a soufrans w ap pase la, w ap pase li? Jodi a, chanje fizi w zepòl. Ou gen Bondye k ap tann ou. Ou la, ou gen Bondye ki te voye Jezi mouri pou ou, men k ap tann ou. E lòske ou fin fè sa, men kòman ou pral devni. Ekoute byen, ekoute byen. La, men, ou la, lòske ou fini pran, ou fin pran Bondye pou apui ou, ou fin fè Bondye konfyans, ou retire lòm, enben ou divòse avèk lòm lan, enben, men sa ou pral, men sa ou pral devni. Le verset 7. Béni soit l'homme qui se confie dans l'Éternel et dont l'Éternel est l'espérance. Alelouya. Jodi a ou gen espwa. Espwa ke ou genyen se nan lòm ke li ye. Ou p ap janm jwenn anyen. Men lòske ou gen espwa nan Bondye, w ap gen yon bon esperans. W ap espere yon bon avni. W ap espere yon bon bagay. E l ap kontinye pou l di, Il est comme un arbre planté près des eaux et qui étend ses racines vers le courant. Il n'aperçoit point la chaleur. Ou vle rete pou fèy ou toujou reste vèt? Ou vle pote fwi? Ou vle rete pou pa janm konnen sa k rele chalè a? Plase konfyans ou nan Letènèl dèzame. Fè Bondye konfyans. E dans l'année de sécheresse, ebyen, ou pa pè anyen. Lè moman chalè yo rive, lè moman difisil yo, moman difisil la, ki sa l ye? Se aksidan an, grangou an, e touman an, tantasyon an. Moun k ap pare pou ou a, moun k ap pare pou l detwi w, pou l fini ak lavi w la. Se moman sa yo, mon ami. Moun k ap fè kout lang sou ou a, sa w pa fè, yo di w fè a, se yo. Se yo. Donk, ebyen, pou w sòti nan bagay sa yo, ou bezwen fè Bondye konfyans. Aprann kite Bondye aji pou ou. Pou tankou yon pyebwa ki plante nan kouran dlo. Kote ke w p ap janm resevwa sa k rele chalè a menm. E lòske ou fè Bondye konfyans. Ou la? Aprann fè Bondye konfyans. Pa lòm. Lòm pa Bondye. David ap di ke, Heureux l'homme qui ne marche pas selon les conseils des méchants. Ou la? Donk, lè ke ou pa swiv tras mechan yo, lòske ou pa swiv tras moun k ap fè sa ki mal yo, ou jis plase espwa ou e konfyans ou nan Bondye, ebyen w ap jwenn sa k rele le salut. E menm arive jwenn lavi etènèl. Mezanmi, sispann fè lòm konfyans. Sipòte doulè nou nan prezans Bondye. Sipòte tout kalamite nou nan prezans Bondye. Paske lòske nou met konfyans nou nan lòm, nou pral regrèt. Lòske nou pran lòm pou apui nou, nou pral regrèt. Men lòske nou pran Bondye pou apui nou, pou soutyen nou, pou sekou nou, n ap jwenn lavi etènèl. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye akonpanye nou. Ke Bondye oryante nou pou n konnen se li menm sèl pou n sèvi. E se li menm sèl pou n ba li glwa. Paske il est un Dieu jaloux. Soyez bénis.